Être entendu se yon liv ki fè pale de li. Yon liv ki ede moun anpil, sitou nan kominikasyon. Lè pou w pran pawòl nan piblik, dèfwa sa konn bay pwoblèm, konn gen anpil difikilte. Liv sa a, mwen konseye w pou li l, pou w achte l, e w p ap regrèt. Se yon liv ki fè pale de li. Se yon liv ki ede moun. Li moutre w kòman pou w kapab pran pawòl nan piblik. Kòman, lè w rive nenpòt kote, yo ba w pran lapawòl, kòman pou w konpòte w, kòman pou w kòmanse e kòman pou w fini. Ebyen, nimewo w kapab jwenn liv sa a achte, se 46 98 03 25, 30 60 50 50. Pa neglije, kouri, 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 kouri pran devan. Envite zanmi w, whatever, tout moun ki bò lakay ou, ba yo nimewo telefòn sa pou yo rele. Depi yo rele, telefòn yo toujou disponib. Depi nou rele, n ap jwenn moun k ap resevwa nou. Nenpòt kote ou ye nan Ayiti a. Ou rele, w ap jwenn moun k ap resevwa ou. Kouri, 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 pran devan, vin achte liv pa w la. Être entendu.